Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl pou jodi a. N ap li pou nou nan Matye chapit 28 vèsè 16 a 20. 11 disip yo ale sou ti mòn nan peyi Galile a, kote Jezi te di yo ale a. Lè yo wè l, yo adore li, men, te gen nan yo ki pa t fin kwè nèt. Jezi pwoche bò kote yo, li di yo konsa, Mwen resevwa tout pouvwa nan syèl la ak sou tè a. Ale fè disip pou mwen nan tout nasyon, batize yo nan non Papa a, Pitit la ak Lespri Sen an. Moutre yo pou yo obsève tout sa mwen ba nou lòd fè. Chonje sa byen, mwen la avèk nou toulèjou jouk sa kaba. Tit meditasyon an, Yon vizyon pou kwayan yo. Pifò moun gen aspirasyon. Gen kèk ki gen objektif karyè wo nivo oswa siksè finansye kòm objektif yo, pandan ke lòt moun gen rèv nan gwo enpak sou mond sa a. Men, kèlkeswa objektif nou yo, nou dwe konnen vizyon Bondye genyen pou pitit li yo, sitou pou nou menm kwayan yo. Li konnen kòm Gran Komisyon an, tou kòm sa l di nan Matye chapit 28 vèsè 19 a 20 ki di nou, Ale fè disip tout nasyon. Men, kisa sa vle di fè disip? Gen kèk kretyen ki panse sa vle di ajoute nouvo manm nan legliz la. Men, Bondye pa enterese nan nimewo oswa nan aparans eksteryè, dimwens aparans deyò. Pran swen nou yo chanjman otantik nan kè, se sa wi ki enterese Bondye. Se poutèt sa, li mande disip li yo pou yo kapab dirije lòt moun. Premyeman, pou yo sove lafwa nan Jezi Kris. Answit, pou yo batize kòm yon deklarasyon piblik sou konfyans yo nan Sovè a, ki se yon sètifikasyon, yon pakt, yon alyans. Apre Senyè Jezikri te pataje objektif sa yo, disip yo te pase rès jou yo pou yo te kapab akonpli manda sa a. E manda sa a li menm li pa chanje. Papa nou ki toujou vle nou pataje levanjil la epi batize moun ki pou vin rantre nan fanmi kretyèn nan, li toujou ap rele jèn fi, jèn gason pou sa. Èske w ap viv ak objektif Bondye kòm gid ou? Mande l kouraj pou l kapab pataje mesaj espwa ak lanmou li, espesyalman nan ou. Mesaj sa a, li fèt pou nou tout, endistenkteman. Nou tout gen objektif, espesyalman kwayan yo, pou nou kapab simaye bòn nouvèl sa a avèk tout moun nou genyen oubyen nou jwenn sou wout nou. Pou nou fè yo konnen gen yon moun ki te vini sou tè sa a, li te mouri pou nou, li resisite, li gen pou l retounen e se nan li sèl nou ka jwenn lavi, se Jezi le Kris. Ke Bondye beni nou.